Malgre nou gen zen toujou. Mwen menm, yon fanm ta fè m aksyon sa, m pa t ap fè w remèt mwen tout lajan m. Men vyòl! Ebyen sa te fini trè mal. Tout kòb m sot depanse pou ou yo, m al rele moun vin fè mizik, vin fè w sipriz, vin fè w sesi, vin fè w sela. Anpi tou, menm bo w pa ka bo m devan moun yo. Sa vle di e mennaj li ki la oubyen mari l ki la tou? Oh! Nèg la depanse kòb li, li deplase moun espesyalman pou ou, l ap fè w sipriz anpi tou menm bo w pa ka bo nèg la. Nèg andeyò sa yo, mesye, afè ranmase vye fanm andeyò ki soti lwen ki pa eklere mesye. Yon fanm ki eklere p ap fè aksyon sa non mesye. Sa e vye fanm Jeremi k ap fè aksyon sa. Yon fanm ki eklere mesye, yon fanm ki soti nan vil la mesye, p ap fè aksyon sa mesye. Bat bravo pou sa. Oh konsa menm, yo fè w ti sipriz, ti bagay, se lè sa pou ta bo nèg la yon ta de bagay, ou pa vle fè l, pou fè nèg la wont ankò, fò ta di se bouch nèg la pa bon, oh!